Nan videyo jodi a, m vin pataje yon nouvo tretman ki trè senp e natirèl ki kapab ede ou menm ki toujou genyen doulè règ chak mwa. Jan ke n ap gade sou tit videyo an, se de sa ke nou pral pale e m pote yon tretman ki trè natirèl ki kapab ede w. So nou konnen fèy wozmari se yon fèy ki vrèman bon, li se yon fèy ki vrèman genyen anpil anpil benefis ladan. Se yon fèy ki vrèman bon, li bon pou anpil bagay. Ebyen kisa ke nou jwenn nan fèy wozmari? Li se yon antioksidan, antibakterya, li se yon anti-enflamatwa, li trè trè bon pou kò nou antyèman. Nou jwenn vitamin A ladan l, nou jwenn vitamin C, anplis nou jwenn vitamin B6 ladan l ki vrèman bon pou kò nou. Non sèlman li bon pou kò nou an jeneral, men li vrèman bon spesyalman pou ou menm ki genyen doulè, ki gen kranp. Si pa egzanp ou se yon moun ki toujou gen règ ou, lè ke w genyen l oubyen menm avan ke w genyen l, ou toujou genyen yon doulè ki vrèman rann w ap manje dan w san rete, ebyen m ap fè w konnen wozmari ki se fèy natirèl sa ke nou genyen an, si tout fwa ou pa ka jwenn li tou natirèl nan pye bwa menm, pou ke w ta pran l pou fè tretman ke m pral pataje ansanm avèk ou an, ou kapab achte l nan sipèmakèt, menm jan ke nou wè nan bwat sa ke m achte l lan la, yo seche l, li se yon fèy wozmari ki seche, li vrèman bon epi li genyen yon bon sant. Ou kapab ale nan nenpòt sipèmakèt epi w achte fèy wozmari sa ki tou sèch lan, ou kapab konsome l. So, an nou antre nan videyo an kounye an la pou nou wè kòman ke ou kapab konsome fèy wozmari sa ki vrèman bon, ki kapab ede w kalme doulè nan kò. So, pou nou fè tretman sa, nou bezwen yon veso, nou ka pran yon tas oubyen yon vè. Sa ke nou bezwen, nou bezwen dlo cho, jan ke n ap gade an, m ap mete dlo cho m nan vè sa ke n ap gade an. Apre sa, jan ke n ap gade la nan paswa, m te gentan genyen fèy wozmari an, mwen asire ke mwen lave l avan ke mwen konsome l, ok? Avan ke m mete l nan dlo an, mwen vrèman lave l pou m retire tout pousyè bakterya ki ladan l. So sa ke n ap fè kounye a, piske li pwòp, n ap mete l nan vè dlo sa, jan ke n ap gade a. Fèy wozmari an, apre ke nou fin mete l nan dlo an, sa ke n ap fè, n ap asire ke nou brase l afen ke yo kapab melanje nèt nan dlo an. Apre ke nou fin brase l nan dlo an, nou konnen dlo a se yon dlo ki bouyi, li cho. Kounye an la, sa ke n ap fè, nou pral kite l pou l kapab vrèman enfize nan dlo sa, jan ke n ap gade a. Pou sa fèt, n ap pran yon bagay nou kouvri l pou ke nou pa kite lè pase ladan l. So, n ap kite l pou l vrèman toufe pou apeprè 10 a 15 minit, jan ke n ap gade an. So guys, apre 15 minit, kounye an la nou retounen pou nou kapab tcheke te sa ki se te wozmari a, ok? So se konsa ke li gade, nou kapab wè koulè l vrèman chanje nan dlo a. So sa ke nou pral fè kounye an la, nou pral koule l nan paswa pou nou kapab pran kantite ke nou bezwen pou nou itilize a. Mwen gen yon vè la, kounye an la sa ke m ap fè, m pral koule kantite ke m bezwen an pou nou kapab konsome l. Kounye an la, te a pare, kijan ke n ap pran l? A chak fwa ke w gen règ ou oubyen avan ke w gen règ ou, w ap bouyi l, w ap bwè yon tas ladan l. Pou nou menm medam yo, lè ke nou gen règ nou, nou genyen vant fè mal ki toutan ap anpeche nou pou nou kapab santi ke nou nan po nou. W ap bouyi fèy wozmari an, w ap pran yon tas avan ke w genyen règ ou. Apre sa, pandan ke w genyen règ ou, w ap pran yon tas chak maten avan ke w manje. Se yon te ou kapab pran l 3 fwa pa jou pandan ke ou genyen règ ou, si pa egzanp ou genyen anpil doulè, vant fè mal, ou genyen kranp, li vrèman bon, l kapab ede w. Si pa egzanp ou se yon moun ki gen règ ou, lè ke w genyen l, règ lan pa koule byen, ebyen li vrèman bon, li kapab ede w pou pèmèt san w kapab sikile byen, pou ke règ lan kapab koule nòmal, jan ke li dwe koule. So se pa yon bagay ou ka ap rete pou bwè l san rezon, men w ap bwè l pou yon rezon. vant fè mal, epi si règ lan pa koule jan ke li ta dwe koule. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!